Jodi a, mwen vini avèk yon videyo kote yon esperyans ke m fè nan lavi m. Mwen gen 54 an m ap viv, kote mwen wè yon pye bannann ki fè 2 rejim bannann alafwa. Bon, kòm yo toujou di, lè Jezi prè pou l retounen, nou gen anpil bagay nou pa t ko janm wè sou tè a, nou pral kòmanse wè yo. Se sa k fè mwen vini avèk videyo sa a pou m kapab pataje mirak sa a, esperyans sa a mwen fè nan lavi m. Ou menm ki pako gen chans abòne nan paj YouTube nou, w ap jwenn nou nan Instagram, Facebook, TikTok sou non Tout Glwa pou Bondye. E pa bliye nou se yon medsen fèy, nou vann remèd natirèl. Nou fè remèd pou tansyon, pou sik, pou anemi, pou fredi, pou règ, enfeksyon, moun ki gen pwoblèm kis, fibwòm, etc. Mezanmi, ou ka toujou abòne pou nou. Nimewo telefòn nou se 239 410 99 39. Ou menm ki pral gen chans gade videyo sa a, di m ki peyi ou ap gade l. Èske w janm fè esperyans sa a deja? Mezanmi, m pa t ka pa vin pataje bagay sa a ansanm avèk nou. M swete nou pibliye l. Nenpòt moun ki fè esperyans sa a deja pou l di nou èske yo janm wè yon pye bannann fè 2 rejim alafwa. M renmen nou anpil. Bòn joune. Pataje videyo a, kite yon like. Abòne nan paj la. Meni. Meni. Yon pye bannann fè 2 rejim bannann. Gade l byen. Waw! Se sa k fè slogan di, gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l.